Geraldine Jean avwe li se mennaj Baby Esikoni, ki se chèf gang nan zòn Bizoton, komin Kafou, epi eksplike kòman relasyon l te kòmanse avèk chèf gang kriminèl sa a. Geraldine, poukisa ou la jodi a la e kòman ou fè la? Nan yon plent la ki di ke m se madan Baby. Kès madan Baby? Baby, chèf k ap dirije 53 a. Eksplike nou relasyon w avèk Baby. M pa t gen yon gran relasyon ansanm avèk Baby. Mwen rankontre Baby mwa davril. Alò, pa mwa davril, m te konn wè l. Mwen vin ap pale ansanm avè l, se te mwa davril. Nou pa t gen yon gran relasyon pase sa. Epi, sèt mwen te renmen ansanm avè l, men m pa t ap viv avè l. Se yon moun ke m te konn pale nan telefòn. Lè m gon bagay pou m regle avè l, m regle, lè pou m al lakay mwen. Sa w regle konsa? Sa w regle konsa? Lè l gon kòb pou l ban mwen oubyen si l gon bagay l ap di m, anyen ankò. 25 lane, manman yon pitit fi 6 lane. Malgre laj li ak anpil avni li te gen devan l, Géraldine sèlman kontante l sou lajan l ap benefisye nan men chèf gang Bizoton an, Baby. E li menm nan moman m ansanm avè l lan ki peye lekòl pou mwen, ki de bagay mwen bezwen li ki te konn ban mwen. Pou lekòl? Yeah, mwen t ap aprann très afrikèn. Pou sa ki gen awè ak rapò l devlope ak lòt manm nan gang nan, Adine deklare li te sèlman konn konstate nèg ak zam k ap rele Baby chèf nan zòn Bizoton an. Ou konn lè l ap pase bandi lòd? Wi, sòlda l yo. Ou konn sòlda l yo? M pa konn tout, men gen m konnen, m konn wè l. Men lè w konn wè l ak gwo zam manch long, ou konn alèz? Non, m pa konn wè l avèk zam manch long. Manch kout ou konn gen? Wi. Aprè plizyè mwa, Géraldine di l te pase nan relasyon avèk mennaj li chèf gang Bizoton an Baby, malgre lajan li t ap manje yo se kòb kidnapin, detounman kamyon, vòl ak divès lòt zak malonèt, te chwazi kite Baby, pa paske l se chèf gang kriminèl, men pito pou yon lòt rezon. Nou te fache akoz de jalouzi ke li t ap fè pou telefòn mwen tou sa epi li te di m de bagay ki pa fè m plezi epi nou te kite Gen lòt nèg nan baz la ki. Non, nou pa t gen lòt nèg. Pou mennaj mwen m te genyen avan. Mennaj ou a tou li menm li konnen Baby te avè w? M pa t ka kite l si fasil konsa. Epi lè m vin konnen li se gang, but m te still ansanm avè l. Epi kòman w santi w nan yon relasyon, w ap pran lajan nan men yon kriminèl, yon bandi k ap touye moun, kidnape moun, yon lajan sal, yon lajan san, kòman w santi w avè l? Non men gen enfòmasyon m pa t janm konnen de li piske m pa te menm konn ansanm avè l. Ou te vin konnen, ou te vin konnen bandi yo, di sa. M te vin konnen bandi li, men m pa t konn kisa l t ap regle. Lè l sòti, m pa konn sa l ap regle. Pandan l ap reflechi dèyè bawo, Géraldine Jean di l pa prè pou bay lòt fanm parèy li yo konsèy.